Nice love, depi m kontan posede l. Premye fwa m kwaze w sou wout mwen, ou t ap mache de men balan. Chaje jèn jan ki t ap gade w, men yo te pè rive sou ou. Poto briye pase dyaman, m anvi genyen w plis ke lajan. Sa pa t pran tan pou m t adrese w, ou te resevwa m ase byen. Yon kout eklè fèt nan syèl la, sa vle di Bondye fè yon screenshot. Nou te di je t'aime à la fois, paske n te santi se menm bagay vre. Mwen kontan posede w, ey, mwen kontan posede w. Ekri kat megri ek se mèt fache n ansanm pou lavi. Mwen kontan posede w, mwen kontan posede w. Ekri kat megri ek se mèt fache n ansanm pou lavi. W antre nan vi m tankou yon zanj, ou trete m jan gason renmen. M pa pran tan pou m ba w bag la, paske w merite plis ke sa. M ap mennen w yon kote ki lwen, pou m ba w lanmou m ak atansyon. Baby, mwen chwazi w kòm volan. Kase m vire m tounen. Lè m ap imajine m, m pa ka konprann yon sòt de bagay. Kèt fò m ta jwenn Abeline pou l di m èske frè l la poko di l anyen, paske l te di m li pral reflechi. But, m santi m alèz menn lè Berline kote m, m pa ta vle pèdi l. So, m panse fò l fè tout sa k depann de li pou l ede m jere relasyon an. Paske pèdi Berline, m pa wè a kiyès m pral ranplase l, sitou fason ke li vin sou wout mwen an, li fè m santi se Bondye k voye l mwen. Non, fò m rele l, wi, fò m rele Berline pou m pale avè l. Paske fò m pran rankont ansanm avè l pou n ta chita, pou n ka fè yon ti pale. Waw, konsa, li ka di m sa l deside, sa frè a ap deside, paske jan m wè misye akeyi m nan, m panse fò misye ta kontan resevwa m nan fanmi an, men antouka, bon m eseye rele l pou m wè, m pran telefòn nan. Mesye, antouka se pa twò mal pase non. Bon, nèg sa k rele Kalens lan, misye sanble yon nèg ki, mwen wè sa k te deranje misye an, se jis ke, bon, distans lan wi, se yon pwoblèm li ye. Men m pa kwè ke distans kapab rete an opoze pou de moun ki renmen. Bon, antouka, kounye a m legal, m rele madanm mwen. Alo cheri. Baby. Yo di m nou sonje mwen. Bon, mwen trè byen gras a Dye cheri. Bon, sa k gen la menm? Konnen menm, poze nan vil la. Chache w lontan wi papa. Pase m fò papa. A ou konnen kòm kòmandan pa yon jwèt non. Non, ebyen se antrènman k fò di konsa wi. Ou konn bagay yo. Sa se byen. Kèt pou m eseye rele Berline m wè si m jwenn li. Pou l ta vin kote m pou n ka fè kèk planifikasyon. Alo cheri. Yeah, dat telefòn sa ap sone la. Te anndan? Dakò. Avè w m ap panse la wi. Yeah, m bezwen w. Kreye yon mwayen pou w vin kote m. Wi baby. Paske m tèlman ap domine de relasyon an, yo, m santi m manke alèz. Fòk ou vini, vin kote m epitou pou n ka pale, pou m wè kòman ke m ka rezoud bagay sa. Ebyen ok cheri, bye. M ap tann ou, m mèt yon tèks wa kite pou mwen. Dakò cheri. Je t'aime. Ok. Dakò. Kòm li gen pou l vin kote m, m ap tann li. Epi tou, pou m ka fè planifikasyon yo. Fò l ban m yon rankont ansanm ak frè l la ankò pou m ka, pou frè an ka di m kisa l panse. Paske m pa vle ap griyen dan, rete ap jwe bagay sa yo epi tou. Pandansetan m bezwen gen yon bon relasyon. Antouka. M ap jere sa kanmenm. Paske m p ap pèdi moun sa menm. Ok. Se sa m t ap di w la menm. Monchè vin fè yon ti adye la. Pase nou pa wè kèk jou menn. M ap chache kontwòl ou. M ap rele w nan telefòn. M pa konn si se travay ou k fè n pa tèlman ka pale menn. Ou konnen m toujou ap bouje menn. Konn bagay. Monchè bagay yo vin difisil menn. Bagay yo vin difisil. Ebyen, yon fanm ka ba w pwoblèm. Monchè se pa fanm gen k ap bay pwoblèm non menn. M tèlman nesesite yon fanm la aktyèlman. E m pa wè kisa m ka fè. Gon seri de medam menn m rankontre nan vil la la menn. Lè m pale ansanm avè yo. Jodi a ou ba w bon jan epi demen ou ba w move jan. M pa wè kòman m ka jwenn yon bon timoun menm. M konnen se kòmandan w ye lari a nan men w, ou te konnen yon seri de bagay. Bon, mwen trè byen pase cheri. Ankò plis. Ah, bon, a vrè di, mwen se frè w la te yon ti jan pi rèd ke sa. Bon, wè, li plito relakse, m pa manti w. Ba wè. Bon, ti dout li genyen an, nenpòt moun te ka gen dout lan, paske ou konnen, sitou jèn yo deyò an, yo pa twò sou serye, mwen. Bon, m eseye konprann ti dout ke l te genyen an. Men mwen kwè mwen pale avèk li, li konprann konsa. Bon, wè, cheri. Wè. Bon, m kwè ke les choses avancent. Ba wè. Ebyen, di m non cheri, kounya kilè w ap vin lakay mwen? Ok. M kwè ke li pa konprann osi. Bon, de menm ke distans lan se vre se yon opozan, men m pa kwè ke, bon, de menm ke se pa souvan cheri, men aprè kanmenm. Bon, m pa kwè ke sa ap deranje m osi depi ke mwen gen tan. M ap fè tout emergency, m pral wè lakay ou. Wè, wè. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. A toutalè. Dakò princess. Gwo babou kyèt. Fasil pou m divòse. Twò, twò, twò fasil. Yes! Bon mwen kounya distans. Pa la menm non baz, m pap gen pwoblèm pou m pran sa w la menm. Ki stil de moun sa w la ye paske w konnen m deja yon nèg serye men. Monchè, bon timoun sè m nan ye men manzè te gentan fè yon vye chwa deja men m pa tolere l menm non. Manzè pran yon vye ti vakabon vin prezante lakay mwen. Aprè sa ti nèg la, nèg la blo l. Fin di, m pa ka fin di l blo non, men m konn misye deja, m konn misye pa yon bon moun. Men mwen m pa asepte non. Ok, ok. M konn tanperaman m deja monchè. Yeah, m konnen gen bagay ou pa p antre ladan yo. Yeah, men. Men an fen kont, èske si ou pataje nimewo l ansanm avè m, lè m ap pale avè l, m ka di l se frè l la ki te ban m nimewo l, si sa p ap deranje m? Pa gen pwoblèm non. Ebyen. Si l konsa, ou ka ban m nimewo a. M ap voye l. Men kanmenm. M ap voye l pou ou. Tande. W ap voye l mwen la? Ebyen, m fè w kredi depi w di m ap voye l. Yeah. Ebyen, ok men. Respè men. Ebyen, ok men. M kontan men. Sèlman m p ap fè w wont pa blo m non men. Ok bro. Yeah, yeah. Sa k ap fèt la? Kade jènjan menm. Pa konnen, ou pase la, la, ka tonbe la. Konnen. Pa gen tonbe non la. Sèlman, yon ti manje m t ap manje anndan la. Ou pa byen ap manyen vant ou, men ou ret ap manyen vant bagay. M konnen vant lan gen bagay ladan l. Ou konprann? Toujou, toujou, ou jere sa w. Non, vant mwen ok. Yo menn, m kontan w vin la, ou konprann? Mwen gen yon bagay m di w, ou konnen patnè m ye, m toujou pale w de bagay yo. Sa bagay la pase. Ou pa ka kite m dèyè. Yo menn, e piman ankò, papa. Di m la. Ah, piman ankò, wi menn. Men, sa w konnen? M sot vini avèk menaj la la. Ou konprann? M sot vini avèk menaj la la. Men, se yon aksyon ki trè, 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 trè bèl. M renmen sa anpil. Ou wè, menm jan m te di li, ou konprann, te prezante m menaj li bagay, li dakò epi li vin avè l la. E sa pwouve m tou ke li renmen jenòm nan. E si jenòm nan li menm li dakò ke l kapab deplase pou l vini, e sa se yon pa de yon prèv. Sa ou konnen, tout bagay yo kòman. Men li fè yon gwo jès kanmenm, li pwouve m ke li renmen Emma osi. Men menn, pwoblèm nan menn, misye ap eksplike m seri de bagay, m poze l yon ta de kesyon men, jan l pale avè m, kòmsi l ta vle montre m menn, li se yon moun serye, ou konprann, li vle fè yon bagay serye avè m, ou konprann, m pa konnen, paske m pa konn sa k dèyè tèt li. Nèg la li menm tou souvan menn, ou konprann, yo konn ap parèt ap bay bèl pawòl, ou konprann, yon bo palè, ou konprann, ap bagay. Shit man. Kontra Biggy la man. Sa misye di m la pou misye pral la. Sa bon man. Sanble m pral marye la se fanm sa. Fò m gen fanm sa man. Yèreswa m fè rèv misye yèreswa m ap pran kontra misye. M pran kontra misye nan rèv la epi sa m wè a se sa k fèt vre. Monchè tèt mwen klè man. Fanm sa ap fè m byen. Ta renmen se yon bèl ti fanm, byen anfòm, yon ti fanm ki pou fè m viv byen menn. Yon mesaj moute wi, fò m gade m wè si e pa misye ki voye nimewo a ban mwen wi. Oh misye rapid wi. Misye vle bagay yo fèt. M ap swiv bagay yo menm jan w di an, m ap swiv misye, ou konprann, epi n ap wè, n ap wè jan bagay yo ap dewoule menn, ou konprann. A ou konnen mwen m toujou kòmsi eksplike w bagay yo, tout bagay yo menm jan yo ye, e m toujou jwenn bon konsèy nan men w tou menn, ou konprann, se sa menm. Meyè fason an e swiv moun swiv, ou konprann? E swiv tout sa w gen pou fè nan moman lan, e swiv misye. Swiv li, mache misye, epi w ap wè ki sa w ap wè misye kiyès li ye, ou konprann? Si misye ka pran fanmi an, misye p ap ka regrete, epi misye bat zèl li. Se sa l ye papa, se sa l ye, ou konprann, paske nou pa la pou nou jwe, ou konprann, nou pa la pou nou jwe. Bagay yo pa yon jwèt ladan yo, serye, trè serye nan bagay yo. Enben, baz men m te kontan, baz m te kontan pale avè w, ou konprann. M oblije fè yon antre, gen bagay m pral jere la, ou konprann, m oblije. Ou konprann, m te kontan wè w. Enben, n a pale baz. Yeah. Yes. Misye ban mwen enpòtan vre menn. Enpòtan wi. M ap swiv misye mwen pou m konprann jan bagay yo ap pou m konprann misye. Èske sa l t ap eksplike m yo èske vrèman se reyèl. Bon, antre. Sa ou pran nou menm? Se depi lè w jwenn ti vagabon sa, ou pa janm fè anyen nan kay la, tout jounen, maten, midi e swa telefòn nan men w. M pa konprann. Oh, konsa menm freo, ou annik antre ou pa menm di m bonswa menm pou fè w mwen pale anpil la. Ki pawòl bonswa m te avè w? W ap pede fè moun fache menn, fè kòlè nan kay menn. Depi lè w fin jwenn ti vagabon an, m pa konprann ou menm. Talè freo, ou gon pwoblèm? Pa gen pwoblèm non. Ou gen yon moun pandan w sot deyò a? Non. Ou menm ki fè m fache. Kisa m fè w menm? Bon sa m gen avè w frero? Gen anyen avè w non, m pa gen anyen avè w. Mwen wè depi lè w fin mennen ti bagay w a la, m pa konprann ou nan kay la menm. On nèg m pa menm vle wè l menm. On ti vagabon, valè bon moun m konnen m genyen ki te ka ede w, pou lè ou ret la on ti vagabon sal menm, epi m tande l ou damou. Bon, talè frero, m pa konprann ou. Ti bagay, m pa renmen jan w ap denigre ti gason an la non. Non, on ti bagay la ye menm. On ti vagabon k ap plede bwè kleren tout nan lari. Tankou e, tankou ou pa gen je menm, ou pa wè nan je w? E misye w wè pou damou pou renmen? Pitit fi, m tèt chaje. Kòm m poko fè e ti sa m ye, m pa vle rive, m pa vle rive pi lwen, ban m kanpe la. Bon la, e gran frè m ou ye sa, m pap ba w manti m pa dakò avè w menm, m pa dakò jan w ap trete ti gason an menm sa yo konn si w gon pwoblèm ansanm avè l. Antouka, sa pa pase non, sa pa pase. Voksal sa pa fèt lakay mwen menm. M pa konprann sa freo m ap fè m la menm non. Pou mwen menm mennaj mwen kounya l ap banm pwoblèm. Ah bagay sa kòmanse dejide m wi. Nice flow, depi m kontan posede l. Premye fwa m kwaze w sou wout mwen, ou t ap mache de men balan. Chaje jèn jan ki t ap gade w, men yo te pè rive sou ou. Poto briye pase dyaman, m anvi genyen w plis ke lajan. Sa pa t pran tan pou m t adrese w, ou te resevwa m ase byen. Yon kout eklè fèt nan syèl la. Sa vle di Bondye fè on screenshot. Nou te di je t'aime à la fois, paske n te santi se menm bagay vre. Mwen kontan posede w.